M fucking enève, man. M enève. M enève. Paske, sa k fè m enève, nou pa ka di m, nou pran yon pèp, nou fè pèp la sòt nan eta sa. E, epi nou chita n ap fè pèp la fè tenten dèyè l. Bann nan gyèt manman nou, nou pa fout renmen Ayiti. Tout sa k ap fèt la e politik. N ap vin di, oh, kou nou tiye Izo, kou nou retire e moun sa yo, e Ayiti ap chanje, Ayiti ap this. Ayiti p ap janm fucking chanje, paske nou menm, nou pa bon. Fò nou tout ta mouri pou Ayiti ta bon. Fò nou tout ta mouri. Nou tout ki nan pouvwa a. Nou tout. Fò nou ta mouri, bann salopri sal. Gad yon seri de moun. Eben, e pèp la nou vle detwi. E pèp la nou vle tiye. Di m, èske se pèp la nou vle tiye, bann nan gyèt manman nou? Bann lougawou, bann dyab. Nou chita n ap fè cho. Pou n fè pèp lan kontan, pou n fè pèp la ap fè yon bann stupidity, ap tiye inosan nan lari a. Nou deja konnen pèp sa, depi nou pran l nou mete l devan, li pwale. Paske l pa gen anyen la. E nou konn sa. Nou konn sa. Se pwoblèm mwen gen. E pwoblèm sa m genyen. Se pa renmen m pa renmen Ayiti. Se pa renmen m pa renmen pèp mwen. Se pa renmen m pa renmen ti peyi a. Se enève m enève avèk gouvènman peyi sa k ap pase pèp la nan betiz. Mwen menm, pèp la poutèt yo kite Izo ale sèlman. M ta fucking vire bagay la. Bwa kale nan bouda yo. Bwa kale nan bouda yo. Nou pa fè nouvèl. Mwen menm ki la, m pa menm konn anyen de Ayiti menm. M pa menm konn anyen de anyen. M chita m fè ti nouvèl mwen de sa m ap aprann de yon seri de bagay. Epi kounye a, mwen menm m ap di, m ap tande nouvèl ke Izo ap fè wout dèyè a. Hein, chak swa, moun ki rete anba a, chak swa, yo wè gwo limyè limen, yo tande gwo machin, gwo traktè ap travay dèyè a, ap fè wout dèyè a. Nou panse Izo stupid, tout tan m di nou Izo pa stupid. Hein? Sa fè nou wè m ap ba l kredi konsa. Pase nou genlè panse pase m la nan tiktak la, m ap fè ti videyo sa yo, genlè panse m pa gen yon brain. Nou panse m menm jan avè nou, bann salopri sal, gyèt manman nou. Fout kite pèp la an repo. Fout kite l an repo. Al.